Audio Jungle. Audio Jungle. Audio Jungle. Mezanmi kòman nou ye? Sou kanal Osonn TV an mwen poko janm ba nou prank. Jodi an mwen pral tante fè yon ti prank pou nou. Sof ke m pa konn si lap bon. Mwen gen yon patnè m nap travay nan menm antrepriz, nou sanse gen yon mwa la nou pa janm travay. Mwen pral rele misye, map di l sipèvizè a rele m, li di m konsa demen pou tout nèg vini pou yo desiyen kanè yo, yap kanpe antrepriz la. Mwen di nou m pral tante, mwen pa konnen si lap bon. Map sone l la. Gras, sa kap fèt la menn? Nou la wi frè pam, sak genyen menm? Epa nou poze menn, m ekri w nan jounen an m wè w pa fè m repons, m pa tande w menn. Se pa fòt mwen makòk la, entènèt mwen fini monchè, w konnen m pap pa fè w repons. Kòman entènèt ou fè fini menn? Bon ou konnen pa gen wifi anba fò gen entènèt menn. M te gen entènèt li fini men makòklen a yo pa fasil non, 15 real wi lèl fini pou double pou 15 ankò la. Anbyen menn. Yo pa legliz non. Jan bagay yo ye la menn ba yo genlè pi rèd wi menn. Ba yo pi rèd? Wi menn. Paske m t al nan douch la, m t al benyen menn epi m vin la, m wè Rony t ap ekri m tou, m potko li mesaj misye a. Rezon m wè ou te kite mesaj mwen, m potko pran l. Ou konnen nèg sa yo e kou sipriz y ap plede bay moun. Alexandre m wè l kite yon mesaj pou mwen la menn, li di m konsa rezon ta sanble y ap kanpe m pleza genlè tout moun prale menn. Ah men pa gen pwoblèm si yap kenbem plezi a tout moun prale demen pou nou moute. Rezon m poko pale a nèg yo, Rony te kite mesaj pou mwen la m poko di misye anyen m pa konn bagay yo konplike menn. Nan kilè l di w demen pou nou moute a? Rezon l poko konfime lè a avèm non la menn. Enben, pale, nou sipoze ret an kontak la pou sak genyen yo pou nou fè. Nou pa ka tchwe tèt nou non. Monchè bagay yo konplike menn, rezon sitou pou mwen menn nan moman kriz la la menn, nèg pa gen segoul baz, sa nèg ap fè menn. Nèg pa gen segoul, m dakò nèg pa gen segoul. M konnen w te di depi ou pran 17 mwa sa wap gen segoul, ou pa gen 12 mwa? Non, rezon, mwa sa ta dwe fè m 12 mwa, men rezon e semèn 25, men. E nèg y ap pale de afè bagay 18 mwa, m pa konnen kisa k ap fèt. Non, menm si sa, demen 20 wi. Ah, monchè men, bagay yo dwòl men, rezon kriz yo bay, bagay yo, ah, bagay yo ap mal pase monchè men. Bagay yo ap mal pase patou. E mwen menm ki gon 600 dola meriken pou m bay la, nan pri kòb la ye la. Gras. Gras. Ou pran nan prank wi. M prank ou wi. M prank ou. Wi. M di w m prank ou. Kòman prank ou a? Bon m poko janm lage yon prank sou chanèl mwen an. M te di w konsa fò m prank yon nèg. M prank ou jodi a. Ki kou w pran la? M pa janm konprann non. Mwen m di w konsa jodi a m prank ou. Ou pa t konnen chanèl YouTube yo, yo toujou gen prank sou yo, gen manti k ap bay epi nèg la fin kwè w demanti l. Rezon m prank ou jodi a fò m te mete yon prank sou chanèl la. Ah, kounye a w pa kapab. Oh, m pa prank ou la, bon mwen w kwè, m di w konsa yo di pou tout nèg vini pou yo revoke nou, ou kwè, ou dakò. M prank ou, m ba w, m pran prank, m jwenn prank la sou jodi a la, m pral poste w sou chanèl la la kote w ap pale. M pran w nan manti, m ba w manti ou pran, ou kwè. Ah! Pa gen pwoblèm, se ou k ban mwen, se pa yon lòt nèg. Ah monchè, rezon m te di yon nèg fò m jwenn yon nèg pou m prank monchè. Fò m lage yon prank sou chanèl la. Jodi a la m pral fè tande vwa sou chanèl la kote m prank ou monchè. Men ou. Mezanmi, na kite yon kòmantè pou mwen pou n di m èske prank lan te bon, èske l rive sou nou. Se ke Esdras kwè ke M Pleza ap kanpe tout moun nan travay la. M te di nou m ap pote yon ti prank pou nou jodi a. M lage l pou nou. M ap mande w kontinye abòne avèk chanèl la. Pataje l avèk yon lòt zanmi. Toujou like videyo yo. Se nan fason sa w ap ankouraje m. Osonn TV renmen nou anpil. One love.